Yon timoun ak 2 ren dlo nan zye l ap kriye. Selon deklarasyon l fè, li ap kriye paske l pa wè avni l, li pa ka manje e l pa ka al lekòl. Si leta jwenn kòb l ap banbile, nèg yo ap viv nan otèl, y ap byen pase, ebyen gen timoun k ap kriye ki pa ka manje e ki pa wè avni yo. M pral kite w tande videyo sa a kòman timoun sa li menm li t ap adrese avèk frè Mackenson pou l ka ede l paske li pa wè avni l. An nou pran san nou pou n gade videyo sa e tande l ansanm. Poukisa w ap kriye a? Mwen m ap kriye. Hein? M pa wè avni m. Kijan w pa wè avni w lan? Sa w vle di pa sa? M pa ka al lekòl, m pa ka manje, nou pa ka peye kay. Bondye. On ti nèg te di konsa n ap Nou renmen, nou ap ede moun, nou te ede l, li pa t ka al lekòl, nou peye lekòl pou li. Mwen m pa, papa m mouri. Nou pap ka, nou pap, petèt on lòt jou, paske nou, jodi a se fete n ap fete ansanm avèk fanmi Landy. Souple, tanpri pran m. Non, nou, se pa pran m di w pap, nou pap pran w non, men nou pap kapab paske kounye a la n ap fete ansanm avèk Landy. Si nou te ka pran m, li t ap bon pou mwen anpil. Papa m mouri m pa ka al lekòl. M pa janm al lekòl. Si nou te ka pran m m t ap kontan anpil. Chak jou nou dòmi konsa san manje. Nou dòmi san manje, nou leve san manje. Si nou te ka pran m m t ap kontan. Menm lekòl, menm lekòl m pa ka ale. Mwen m ap soufri. Menm on kay, on kay, on kay bout sou nou la. M mèt kay la ba nou dèle 2 jou pou nou sot nan kay la. Li di konsa pou n al dòmi anba depo. Gon machann manman m te dwe, li di konsa pou manman m met kòd nan kou nou, 600 dola te dwe, pou manman m met kòd nan kou nou, pou l al vann. Pa moun nan pouse bouwèt. Nan pouse bouwèt yo jwenn, yo yon machin frape l, yo jwenn li atè. Chen ap manje l. Si m te ka fè yon bagay, m t ap kontan anpil. Menm lekòl m pa ka ale. Hein? Menm lekòl m pa ka ale. Si blan vle nan komès, li ka bat avè m. Avèk ti bagay, li ka vini. Nou pa ka fè antèman pa nou chache nou pran nou mete nou grate tè, nou grate tè nou mete nou fouye anba, nou mete anba tè. Ki laj ou genyen? Mwen gen 10 an m pa ka al lekòl. Pa kriye non frè m. M poko al lekòl menm. Hein? M poko al lekòl menm. M poko sa te lekòl. Sa w gen la? Non, m ap kalkile. Kijan m ap viv? W ap kalkile kijan w ap viv? Ki laj ou genyen? Mwen gen 10 an. Se m p ap jwenn yon jou, m p ap jwenn yon jou, m p ap jwenn yon jou non. Moun ki vle m pran nan di m pran. Si moun yo di m pran m ap di w kon se moun yo ki mèt travay la. Hein? M te ka pran, m t ap kontan anpil, Bondye va beni nou. Tonton pase dèyè misye a mwen. Se menm nan moman, menm nan moman pou moun selebre n ap fè moun kriye. Kanpe dèyè misye a mwen silvouplè. Se gate fèt la nan men nou. Kisa w gen ki fè w ap kriye a? Nou afè lekòl epi nou pa ka manje epi nou pa gen kote pou n ale. Si moun yo di pran w m ap pran w. M pa ka fè anyen. Epi kay nou bout. Ou mèt kite. Depi moun yo di pran w m ap pran w frè m. Si moun yo di pran w m ap pran w. Se menm yon ti fèt nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka fè yon ti fèt anpè non menn. Se kraze fèt la. Moun TikTok di pran w. Wè, menm bon moun yo di pran w tanpri. Poukisa w ap kriye a? Non, m ap kriye. Hein? M pa wè avni m. Kijan w pa wè avni w lan? Sa w vle di pa sa? M pa ka al lekòl, m pa ka manje, nou pa ka peye kay. Bondye, Landy, yon lòt jou ankò wi. Ok, nou mèt pase pa lòt bò. Nou mèt pase, si nou bay, fè misye chita. Tonton kanpe dèyè, chita dèyè do misye a. Mwen kòmansman m tou li ka bat avè m. Pa mouri bouwèt li konn ap pouse. Ok. Ba nou pa janm al lekòl. Ti kòb li fè pou ti kòb manje l fè. Kèt mesye, kèt, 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 nou pa ka siviv fèt la vre. Ok.